Bonswa, byen bonswa chak manm chanèl YouTube Widner Nerissant. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Sa fè kèlke jou m pa gen opòtinite pase sou chanèl YouTube Widner Nerissant pou ke nou fè yon ti pale ansanm. Jodi an mwen jije li nesesè pou ke nou pase sou platfòm nan, pou ke nou fè yon ti pale ansanm e kòman nou ye? Kòman nou travèse moman difisil yo? Sa pral depan de ki kote, ki lè e nan ki peyi w ap gade e tande videyo sa a. Mwen se zanmi w, frè w ki toujou la pou ou, Widner Neristan. Ou sou chanèl pa w la. E se yon plezi nan lè sa pou ke mwen di bonjou, bonswa, paske sa pral depan de lè nou pral gen opòtinite pou nou e odisyone nan kèlke mo nou chwazi pataje e kèk bagay ki nan lespri nou, nou vle degaje. Li toujou enpòtan pou ke nou pase sou chanèl YouTube Widner Neristan pou nou fè ti pale ansanm. Alò se yon plezi, jan mwen di nou an, tout fan, zanmi, konpatriyòt chanèl YouTube Widner Neristan, mwen salye nou. Se yon plezi pou mwen salye nou. Mwen koube m byen ba nan lè sa pou mwen mande nou kòman nou ye. Sitou avèk frè nou yo k ap viv ann Ayiti e konpatriyòt nou yo ki o Meksik. N ap pwofite salye chak zanmi nou yo, petèt ki Meksik, Chili, Brezil, Ajantin, Etazini, Kanada, Sendomeng, e kèlkeswa peyi w ap gen opòtinite pou gade nou, tande nou la, nou pwofite salye w. Nou salye e jenès peyi Dayiti, nou salye chak moun nan moman sa ki anndan peyi an k ap travèse yon moman ki ekstrèmeman difisil. E lè mwen di w moman ekstrèmeman difisil, se de moman difisil, de moman kawotik. Gen de bagay m ap viv pa mwayen entènèt, mwen mande èske se reyalite peyi m oubyen se sa mwen te konn toujou ap tande e nan nouvèl, èske se sa mwen konn toujou ap gade o nivo e televizyon oubyen èske egzakteman se reyalite peyi m. Paske nou rive nan yon moman, se moman pou pèp ayisyen ta pran konsyans, se moman pou jenès la ta pran yon vrè direksyon k ap bon pou yo. Se vre, moman yo difisil, yo konn pèmèt nou fè de bagay negatif, men an nou panse pou nou wè kòman nou kapab chanje fizi nou depòl. Poukisa m vle pataje konsèy sa oubyen ide sa ansanm avèk nou? Mwen menm, nan ti tan mwen fè deyò, m pral gen 5 an de sa deyò, nan ti tan mwen fè, m fè anpil eksperyans. Lakay nou, gen yon bagay ki rele inyorans, gen yon bagay ki rele jalouzi, egoyisite k ap kraze nou, ki pèmèt nou pa kapab reyisi a 100 pousan e nou pa kapab kolabore nou ansanm. E se sa k fè w ap wè, m ap pran egzanp ki trè klè avèk chinwa yo nan kèlkeswa peyi yo rive, yo antann yo, yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab reyisi, yo fè biznis antre yo, konprann, san oken divizyon, oken diskisyon. Men nou menm, pèp ayisyen, Espri divizyon an li tèlman nan venn nou, li nan san nou, sa pèmèt ke nou pa gen yon espri kolaborasyon pou nou kolabore nou ansanm. Mwen menm m ap mande jiskilè, jiskilè e jiskilè nou va gen sa ki rele espri dinyon, espri de kolaborasyon pou nou kolabore nou ansanm. Mwen pa vini pou m pale twò long nan videyo sa. Men li enpòtan pou nou chanje fizi nou depòl. Paske nou rive nan yon moman nou wè peyi Dayiti olye ke dirijan yo kreye yon fason pou nou ta avanse, yo mete peyi a kouche atè. Si li te ajenou, li te kapab gen chans pou l kanpe pi rapid. Men, peyi an kouche atè. Menm rale, li p ap rale. Si l t ap rale, li te kapab gen espwa yon jou pou l fè bèl, pou l kanpe oubyen pou l kòmanse pran jenou l. Men peyi a, li sou vant. E lè n ap gade jenès nou yo k ap viv, jèn parèy nou yo k ap viv anndan peyi sa, nou wè se de bagay ki ekstrèmeman difisil. Ki ekstrèmeman difisil. E si jèn k ap viv anndan peyi sa pa pran desten yo an men, pita pral pi tris. E nou wè moman se moman kote ke ki gen rèl ka makorèl. Men m p ap ba w manti, gen yon moman k pral rive, p ap gen chans pou gen rèl. Paske bagay yo, yo tris, yo grav, e yo kritik. Lè w ap gade w ap wè jèn timoun ki ta dwe chita sou ban lekòl, jèn timoun ki ta dwe nan inivèsite, se yo menm ki avèk materyèl trè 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 lou nan men yo k ap fè dezòd. Imajine w nan yon peyi, kounye a w wè de enstitisyon leta ki pa ta dwe ap touche, se yo kounye a k ap frape. Kisa ki rann sa? Nou pa gen lidè. Nou pa gen lidè. Jenès sa ann pran desten nou an men. Jenès peyi Dayiti, si nou pa leve kanpe, de jou an jou, bagay yo ap vin pi difisil, yo ap vin plis terib. Bondye pèmèt mwen gen opòtinite m te kite Ayiti an 2017. M te panse lè m te kite l la, se te yon peyi ki pa t bon. Men m te kite Ayiti nan dousè. Lè m te kite Ayiti an 2017, se te lèt ak myèl ki t ap koule. E pou le moman, m pa wè ki non m ta chèche pou mwen ta bay, paske sa k ap pase a, li difisil anpil. Li ekstrèmeman difisil. Nan peyi etranje, nan eksperyans m fè, ou jwenn Ayisyen, lè l rive nan peyi etranje, pa sèlman Ayisyen, nan lòt nasyon, pa gen afè kòmsi moun nan ap pran pòz konplekse w. Mwen jwenn anpil, mwen m sonje m te di sa nan yon videyo, m te fè rankont avèk yon seri de enfimyè nan yon jaden kote yo fè pòm, k ap keyi pòm, kote yo fè seriz, k ap keyi seriz. W ap gade gen moun anndan peyi Dayiti, jan de bagay sa yo inyore yo. Se poutèt sa souvan fwa moun ki sòti a la kanpay yo, yo toujou ap trete yo moun andeyò, w konprann, yo toujou pran yo pou moun gwo soulye. Poutan, lè w rive nan peyi etranje, ou pa ka fè diferans lan. Konprann? Lè yo lakay yo oubyen lè nou lakay nou, lè mwen lakay mwen, m toujou ap chèche sa ki omwen pli lejè, ki pli reprezantab nan sosyete a pou nou fè. Poutan lè nou deyò nou fè tout kalte travay. Poutan lè n rive lakay nou, nou prefere manyen zam, pran zam, fè sa k pa bon. Mwen menm, m ta renmen jenès la konprann, ou menm ki panko nan manyen zam, ann gade si nou kapab mete nou ansanm, an nou fè yon konbit antre nou, ou menm ki se agwonòm, nou 4, nou 5, nou 6, nou 10, an nou met ansanm pou nou wè kòman nou kapab kenbe kilti nou, tankou si se chou nou ka fè, ann fè konbit la ansanm pou nou fè l. Si se berejèn nou ka travay pou nou fè, an nou mete konbit la ansanm pou nou fè l. An nou aprann mete nou ansanm pou nou kapab ankadre jèn parèy nou yo. An nou kiltive kilti lakay nou yo. An nou wè si nou kapab bay pwodui nou yo valè, menm lè yo pa ta gen pri vre, menm lè yo pa ban nou pri, yo pa ban nou kòb pou yo, nou pa fè kòb jan nou ta dwe fè l. Ann gade si nou kapab kenbe yo an vi. M panse se youn nan fason k pral ede nou pran souf. Paske, m ap sonje alepòk mwen te timoun, m te gen opòtinite, m te kapab mache sa vle, w al nan jaden w ap pran manyòk, w ap pran mayi, w ap pran patat, ou pran, ou chwazi sa w vle. M sonje epòk 92 mwen t ap viv pli wo pòs machan bò legliz Sent Antwàn nan avèk marenn mwen Clotilde Meristan. M sonje epòk sa, w ap sòti anba lavil, ri dè Mirak a pye, w ap pase pa Lali, epi w ap rantre Sent Antwàn, bò legliz Sent Antwàn nan. Pa t gen okenn pwoblèm. E lè yo te resi rankontre yon vòlè, se ak kout wòch yo te konn ap tiye l, tèlman yo pa t tolere sa nan Pòtoprens. M t ap sòti Kriswa yon lè, m t ap gade yon vòlè, kòman yo t ap lapide l anba yon kout wòch jiskaske yo tiye l. M t ap gade sou wout Ri dè Mirak, lè w ap pran direksyon pou bò Palè, yon jèn gason te kase ponyèt yon timoun pou l te kapab pran 50 goud nan men l. Kòman pèp la te leve, yo te kanpe epi yo te tiye jèn gason sa a. Epòk sa a, se te epòk te gen militè nan peyi a. Te gen militè nan peyi a. Sa pa t anpeche yo fè l. Kounye a, ou jwenn yon peyi ki fin deprave, ki fin devaste. Pèsonn, youn pa kapab fè lòt konfyans. M ap mande èske se nan reyalite a mwen ye? Reyalite lè m te Kafou, m t ap kite Kafou, lè m rive Matisan m ap rantre sou dal, m ap rantre anndan gran ravin a pye. M te konn al la, m te gen zanmi la. M ap mande èske se nan reyalite sa m ye jodi an pou m ap gade ou pa menm ka pase sou wout lan. Sou wout lan. M pa bezwen di w pou w ta rantre anndan kòm enkoni. M ap mande èske se nan reyalite a m ye? Si nou pa fè yon fòltefas, si nou pa deside pran yon vrè direksyon, si nou menm jenès la nou pa kanpe pou nou revòlte pou nou di non, n ap depoze zam, pou nou di non, nou p ap tiye moun ankò, pou nou di non, nou p ap kapab kontinye ak bagay sa. Pita ap pi tris. E se peyi nou pandan moman yo gade pou pi mal. E se sa ki rann nou menm kòm imigran ki deyò dèfwa yo konn mal regade nou. Frè m avèk sè m, ou menm ki gen chans pou wè videyo sa. Ann gade si n ka fè yon volte-face. Ann gade si n ka pran yon lòt direksyon avèk tèt nou. M pa pral di dirijan mwen menm. Sa a m klè ladan l, m pa pral di dirijan. Peyi Dayiti pa gen dirijan ladan l, m pa pral pale de dirijan oke. Si te gen dirijan omwen m te kapab pale de yon dirijan. Men peyi Dayiti, li pa gen dirijan ladan l. Li gen moun k ap detwi pèp la. Li gen, kòman m te ka konpare sa, ou konn wè lè yon bèf, li konn jwe, ou konn wè yon pakèt tik sou li k ap souse san l, se sa, y ap souse peyi a. Men yo pa vin pou yo regle anyen. Dayè, nou vin rive nan yon moman, nou wè yo bay gang yo plis valè, yo ankadre gang yo plis ke moun ki pase sou ban lekòl, plis ke moun ki gen yon pwofesyon nan men yo. W ak pwofesyon nan men w Ayiti, ou pa kapab viv. Ke w se jèn gason, ke w se jèn fi, fò w dakò pou yo kouche w pou w viv. Jiskilè sa ap sispann? Jiskilè sa ap sispann? Sa li vrèman fè m tris. E si m ta pran pou m pale, m sispèk m t ap pran tout rès aprèmidi an. M se byen malere. Sa fè m tris, mwen di enpe. M ap kite enpe. M ap mande, èske se reyalite peyi m sa m ap viv la? Mèsi tout fan chanèl YouTube Widner Lherisson, se yon plezi. Mwen salye nou. Tchaw tchaw. N a wè nan yon lòt videyo.